Ou tande, Bicha? W ap pran medikaman chak jou. E donk, si sa ta rive m, si sa ta rive m ta rate yon grenn jou, èske madanm an m ka pran yonn nan plas an? Non, yo fò pran l chak jou. Se konsa ke mwen menm m ap ka ede w. Pa sote jou. Chak jou, ou leve, ou pran medikaman an, epi mwen menm m ap pran tankou nan yon semèn. Ok? Èske ou gen okenn kesyon pou mwen menm la, madam? Doktè Reno, pou byen di w, mwen menm m t ap deja rive la deja. Sa fè m 4 apwentman Bicha fè m pèdi. Jan w wè l ap di w lan, Bicha se panse de Siliyis, Filiyis k ap fè l mal pou kabrit. E m santi Bicha gen pi gwo pwoblèm ke sa. Paske Bicha pa dòmi nan nwit, Bicha strès, Bicha ap plede gad nouvèl nan telefòn li tout lasent jounen. Anplis de sa dòk lan, m sispèk Bicha gon fi deyò k ap fè l egzijans lajan. Non, chèl la wi dòk. Lè w wè moun sa rele l, li mande l lajan, Bicha strès. Lè m di w sa dòk lan, sa vin fè l pi strès toujou paske li p ap travay, li razè, se sèl mwen menm k ap travay.